Avan tou, m ap salye chak grenn moun ki avè m la yo, epi m ap salye chak grenn Ayisyen ki pral tande mesaj sa a. E objektif la jodi an, se yon revelasyon ke nou te fè epi nou te vle pataje avèk gran popilasyon an. Nou te fè dè zefò deja e nou pa t medyatize l e yo te enpe inyore, yo te enpe inyore nou, men nou te twouve l nesesè pou nou te chèche yon medya e pou nou te ka pataje l avèk popilasyon ayisyèn nan. Kòm nou tout nou se Ayisyen, sa k ap pase nan peyi nou an, li konsène nou. E avèk dlo nan je, m te toujou ap priye, paske kwayans nou, nou kwè nan gran achitèk de linivè an, gran kreyatè an. E li te fè nou pa de yon vizyon. E vizyon an, li te di nou pou nou rezoud pwoblèm Ayiti an, fò nou pase nan rekonsilyasyon. E li te ban nou yon fòmil tou pou nou te kapab aplike, pou nou te kapab jwenn rekonsilyasyon an. E jodi a, nou byen kontan ke nou reyini, malgre nou wè nou gon peyi ki an detrès, kote nou wè tout moun ap chèche solisyon yo adwat agoch, yo poko janm ka abouti a anyen. Men nou te vle, nou pa t vle rete kanpe, nou te di bon, ann fè le nesesè, e vin jwenn tout kòlèg mwen yo, yo di bon, fòk nou avanse avèk pwojè a, paske lè Bondye mete sou kè nou pou nou fè yon bagay, nou dwe fè l, nou pa dwe kanpe nan wout. Se sa k fè jodi a, nou kapab prezan la maten an. Lè n pale de rekonsilyasyon, e rekonsilyasyon an, nan ki kontèks nou menm nou pale de rekonsilyasyon, paske nou wè nan bandwòl lan, nou pale de pou Ayiti ka jwenn, rejwenn fyète l, fòk nou rekonsilye. Kòman nou menm, nou menm Ayisyen, nou ta renmen rekonsilye? Bon, nou ta renmen rekonsilye nan tout aspè yo. Paske lè nou gade, nou wè nou gen yon peyi la vrèman, e menm o nivo espirityèl legliz, nou wè pastè divize avèk pastè. E sa k fè dènyèman m te kontan lè m te wè te gen de twa pastè ki te met tèt yo ansanm, yo fè yon mouvman, e sa te ankouraje m tou. Paske nou gade nan tout sektè yo menm, menm nan chofè moto k ap kouri nan lari a, w ap wè yo tout menm kote, men yo sanse pa ini yo vrèman. Kounye a, sa k vin pase, e lè nou gade nan tan esklavaj, e esklavaj yo te met tèt yo ansanm pou yo te fè n kado ti bout tè sa a. Nou fin pran l, e kòmsi m ta di w nou pa konn enpòtans li, nou vin nou chak ap chèche pen kotidyen nou de fason diferan. E sa vin koz nou divize depi aprè lamò Desalin, nou gen yon peyi k ap desann. E nou rive nan yon degre la kounye a, si nou pa chèche fòs nou, e ou kapab wè l nan deviz nou, se linyon ki fè fòs nou. Toutotan nou divize, toutotan nou kite liy sa a, se toutotan n ap efondre. E gen de bagay ke m pral esplike w la, w ap sezi wè ke ou menm, ou dwe ankouraje nou davantaj pou n rive pi lwen avèk mesaj sa a. O fil di tan m ap di w kèk bagay ke m te wè nan revelasyon an, si w pèmèt mwen. Ok, premye bagay nou te wè, se te, nou te gen yon pèsonaj ki parèt devan nou, epi se avèk dlo nan je nou t ap priye, e lè n fin priye, gen yon pèsonaj ki parèt devan nou a plizyè repriz. Li di, kòm w avèk dlo nan je, m santi atachman w anvè peyi sa a. E men sa pou n fè pou nou kapab jwenn rekonsilyasyon an. Se pa yon bagay ke w pral chèche konsa nan bouch an bouch, gen de mouvman k pou fèt. Mouvman yo, premyèman, ki sa l ye? Se kòmanse yon mouvman pou nou pwòpte tout peyi a. E pa sèl vil Pòtoprens non, tout peyi a nèt. Men se legliz. Lè m di legliz, legliz lan swa katolik, pwotestan, e li pi fasil pou yo menm yo kòmanse, men tout kategori moun ap rejwenn nou. Ni vodouyizan, depi ke w se Ayisyen, w konsène, w vle patisipe nan rekonsilyasyon an, ou la. Paske y ap kòmanse pwòpte, bale. Moun ki gen kamyon, moun ki gen, bay patisipasyon pa w pou chak grenn Ayisyen kapab fè pwòpte a. Lè nou fin fè pwòpte sa, nou gen yon mach, yon seri de mach, se pa yon grenn non, yon seri de mach kote ke n ap preche moun yo rekonsilyasyon, n ap preche yo ann aprann viv ant frè e sè, ann aprann viv ann amoni, ann aprann pataje, mesaj damou, mesaj de pè, se sa ke nou te wè. E osito, nou pral pase nan kad espirityèl la, kote nou gen de seremoni ki pral fèt nan tout gran aks yo, nan tout gran kafou yo. Kafou gen gwo non, m pa fin konn tout non, men tankou Kafou Derisou, Kafou Kat Chemen, 3 Men, m pa konnen, Kafou Aviyasyon, Kafou Ayewopò an li menm, se yon kafou ke yo pral chanje non l nèt, paske se sa ke m te wè nan vizyon an. E kafou a yo gen pou yo repentire l an blan, pou yo make Kafou de Rekonsilyasyon e de Pè, epi yo pral fè seremoni relijyez grandyoz. E m te wè sa yo, yo te fè m fremi. M te di bon, m te di bon fò m rakonte l avèk kòlèg mwen ki te tou prè m. Lè m rakonte l, epi l di m, monchè, sa w wè la a, li vrèman, li vrèman, li vrèman, li vrèman gran. Ann wè kòman n ka lanse l, m pa dwe rete pou m ap gade sa. E se sa k te mete fòs nan mwen tou. M te di bon, m ap pran desizyon pou m mete l an vigè, pou chak moun kapab wè l. E l te menm ale pi lwen, menm moun ki pou dirije peyi a pou vin fè eleksyon, yo te montre m li. M pa vle di l la kounye a, paske m te gen yon pwen byen detèmine kote m pral di l, se lè mouvman yo kòmanse, epi mwen m ap site non moun nan. Ebyen, jodi a, mwen byen kontan dèske m devan medya e m ap fè mesaj sa pase e pou l kapab rive pi lwen toujou. Men se kòlèg mwen Prefix ke m te rankontre an premye ki te di m, monchè, pa rete endiferan, fè mouvman an rive kote l dwe rive pou omwen pou m kapab lache lespri m, ou konprann? Pou m te kapab lache lespri m. Nou fè de mouvman vrèman avan sa, e nou te al nan legliz yo, nou te al bay feyè, e gen anpil legliz sou Dèlma, Petyonvil, Nazon, ki te wè nou t al bay feyè, nou te kontakte pastè yo pou yo te pale avè nou, yo te inyore sa. E jodi a, m byen kontan si mesaj sa a rive jwenn yo. E nou pral menm bay nimewo telefòn nou tou si yo vle kontakte nou, epi nou kapab rejwenn ansanm avèk yo. W ap pale de lapè. Ki sòt de pè nan revelasyon ou menm ou wè atravè peyi Dayiti? Kòman ou wè lapè a nan peyi a? Bon, kòm mwen te di l, nou se yon peyi k ap goumen lontan. E n ap goumen batay nou yo, nou wè yo pa abouti a anyen paske n ap goumen avèk pwòp tèt nou. Nou p ap goumen, kankou m te kapab di, m poko janm, pandan ke m ap grandi, pou m wè m gon peyi k ap chèche yon bagay ke yo pa genyen, k ap mande yon bagay ke yo pa genyen. Depi lontan, batay n ap fè yo se batay destriktif yo ye, yo pa konstriktif. Ebyen, jodi a m kapab di nou, m kontan, paske vizyon sa a, se yon vizyon ki pral moutre Ayisyen kòman pou yo kolabore, paske afè kolabore a nou pa konnen l menm, e se yon vizyon tou ki pral moutre kòman nou se yon pèp ki ini. E m te swiv inite sa a nan baraj ke nou t ap fè Wanament lan, lè yo t ap fè kanal lan, ou konprann? Nou wè tout Ayisyen te met tèt yo ansanm, yo prèt pou yo te mouri pou kanal la. Ebyen jodi a, se menm santiman sa a m ta renmen chak grenn Ayisyen prè pou yo bay kò e am, pou yo jwenn rekonsilyasyon, pou yo jwenn pè sa jodi a. Si w gen yon mesaj pou w transmèt avèk peyi an, menm avèk moun k ap dirije yo, ki mesaj li kapab ye pou yo menm? Bon, mesaj ki kapab ye pou mwen, pou menm moun k ap dirije yo, dèfwa nou konn ap jije moun yo mal, paske jan peyi a, avèk fòs nèg y ap dirije peyi a, fòs malefik y ap dirije peyi a, sa konn koz yo tonbe nan yon seri de tchouboum. E jodi a, se fòs sa yo k fè n tonbe kote n ye la a. Paske fòs fènwa, lè w ap dirije avè l, li pa gen okenn kote l ap mete w, li ap mete w nan tenèb. Ebyen, jodi a, limyè a vle klere, l vle briye. E se rezon sa k fè nou menm, nou kanpe dèyè, paske nou pa vin fè yo wè nou, nou pa vin dèyè okenn pwofi, nou pa vin dèyè anyen nan men moun. Sèlman nou vin, nou se Ayisyen, nou renmen peyi nou, se la n vle viv, e se la tou n ta renmen pitit nou viv. Yo gen dwa al etidye, men vin tounen lakay, vin viv la. Ebyen, se sa k fè jodi a, mesaj n ap bay chak grenn Ayisyen, aprann renmen peyi nou. Pa wè tèt nou nan peyi etranje, pa wè tèt nou nan lòt peyi ki pa pou nou. Gade jan y ap imilye nou. E lakay pi bon pase tout kote sa yo wi. Lakay, men w ap gade yon seri de bagay k ap pase atravè lemond, m kapab di nou, nou gen yon ti bout paradi nou pa konn valè l. Jodi a, chak grenn nèg, politisyen yo nou kapab padone yo, paske m kapab di se pa fòt yo, paske se jan yo t ap fè politik. E si yo chanje l, w ap wè menm nèg sa yo ki t ap dirije nou yo malman, yo menm ankò ka vin dirije peyi sa dinyeman, paske a chak fwa nou gen yon popilasyon k konn dwa l, nou gen yon popilasyon k konn kisa l dwe fè, e nou konnen n ap abouti avèk yon bagay ki pozitif. Nou p ap antre nan politik, men gon bagay m wè n ap pale sou, m wè ou pale, ki gen yon aspè kote Tòya pale de sa. Nan ou menm, èske ou wè li lojik de sa Tòya di an pou tout moun ki vle dirije peyi an, pou pitit yo, madanm yo, yo rete nan peyi an? Kisa w panse de slogan sa? Bon, slogan sa, se yon slogan popilis li ye, se yon slogan politik ke li ye, m pa al antre ladan l. Men lojik pou pitit avèk madanm viv nan peyi an, sa pral depan de ki moun k ap dirije. Paske ou gen dwa gen pitit, ou gen madanm. Sa pral depan de kisa y ap chache. Mwen menm pou mwen menm, m te kapab di l, si pitit yon dirijan ka kite peyi an, swa l al etidye, fòk li gen yon kontra ke timoun sa gen pou l retounen vin bay sèvis li Ayiti. Paske nou konnen nou gon peyi, fòk nou òganize n, fòk nou gen dè enjenyè, fòk nou gen dè bon teknisyen, fòk nou gen dè bon doktè. Se pa kite timoun nan pa nan peyi an, gon laj timoun nan ka al etidye epi l retounen. Ou konprann? Mwen m pa al apiye kontèks sa, paske sa n ap vin fè a, li pa gen ryen avwa avèk politik. Ou pa konprann sa m di w? Nou jis gon bagay sosyal e nou vle rive kote n vle a, pou n wè peyi a pwòp, pou n wè menm nan ravin nou yo pa gen fatra, Pou nou wè nou gon peyi kote nèg pap pipi nan lari. Pou nou gon yon seri de legliz k ap preche moun yo yon seri de mesaj, kòman yo dwe viv, kòman yo dwe konpòte yo nan sosyete a, pou yo pa konnen lapli ap tonbe, n ap jete fatra la al desann anba. Ou pa konprann? Gen yon seri de mantalite ke nou dwe chanje, e sa k fè mwen m pran angajman m jodi an, nou pa jwenn èd pèsòn. Sèlman ti mesye ki ansanm avè m yo, nou kowopere jis pou nou kapab reyalize sa. Ok, mèsi. Mwen salye tout kòlèg ki la maten an, e mwen salye w tou pou prezans ou ke w akòde nou maten an pou n vin fè mesaj sa pase ki gen plizyè kèlke tan n ap bati pou n kapab fè pwojè sa pase e maten an an gran nonm nou chita la pou nou kapab fè mesaj la pase. Kisa m vle di nan mo Ayiti ap soufri, nou tout responsab. Kòlèg Christo sot pale talè an, e premye moun li te pataje vizyon sa ansanm avèk li e se te mwen menm. E m te wè l nesesè tout bon pou nou fè mesaj lan. Nou pa janm sispann mache, nou pa janm sispann pale. Nou rankontre avèk plizyè pastè e plizyè evanjelis ke nou eksplike vizyon an pou yo ta ede nou. Men mwen vin eseye konprann ke moun ki fè vizyon an ak moun w al pataje vizyon an se de bagay diferan. Se sa k fè nou pa t janm kanpe e nou te toujou kontinye, nou te di yon lè e Bondye ap fè mesaj lan rive kote pou l rive. Ayiti ap soufri nou tout responsab, an nou met tèt ansanm pou Ayiti ka rejwenn fyète l. Pou Ayiti ka rejwenn fyète l, li p ap kapab jwenn avèk yon ti gwoup. Se nou tout ki pou wè jan peyi sa prale la, li pa bon. E mwen byen kontan dèske maten an nou kapab jwenn posiblite sa nan medya pou n fè mesaj lan pase, pou n di Ayiti ap soufri, nou tout responsab, an nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab sòti peyi sa nan sa l ye a. E mwen kontan maten an, e kòlèg Christo avèk tout ekip lan, wi, maten an, mwen menm tou mwen konsyan ke m responsab. Se kounya m pa responsab paske mwen fè mesaj lan pase. Mèsi.